Bondye. Men tande, ou vo plis ke 25 000 dola. E wi? Yeah. E pou di? On bèl ti gason tankouw, ou panse 25 000 dola sèlman sifi pou ou? Ou pa ta vle anyen apre kòb la? Non, e kòb m bezwen, e kòb m bezwen, ou konprann? Si w pa ban m 25 000 dola sa m pa kache di w, e li p ap bon pou ou. Paske tout moun w ap pran lari nèt. Ou ret la w ap takse m 25 000 dola, 25 000 dola. Ou pa wè kiyès ki devan w nan la? Vanessa ki devan w nan, boss lady. 25 000 dola pa anyen pou mwen. Dayè ou vo plis ke sa. Depi sou jan m wè w la la, m gentan santi w gen bann. Non, se pou bann. Si w ap pale de bann, e lakay nou sa rete. Sa vle di sa nou pratike menm. Depi nou fin high la, nou fin fè on jwen bòz la, w ap pran frap. Enben, sa m vle. Kite m di w. M ap met plis sou ou. M ap met plis kòb pou ou. Ou konprann? M ap ba w plis lajan. E vre? Yeah. M ka ba w menm 100 000, men ou vo plis ke sa. Lè fini m renmen w depi lontan, ou pa konn sa? Depi premye jou w vin la Junior la m renmen w. Èske w serye? Wi m serye, m pa t janm di w sa. Mwen pa gen pwoblèm non. E ou konn sa k pase, w a tcheke m nan baz la, m p ap rete twòp non. Enben oke cheri, m ap tcheke w, m ap vin kote w tande. Pa gen pwoblèm. Mache ak kòb la wi. Prepare m tou wi. Pa gen pwoblèm. 25 000 dola. Enben oke. Sa k pase menm piti? Apa nou big man nou poze wi. Yo, sa w gen w ap souri konsa menm? E nòmal pou m souri big man. E ou k ap fè kaka ou pa bezwen kòb pou fonksyone. Depi sou jan w ap pale la, m gentan wè w t al lòt bò a. Natirèlman oh, bon m bezwen kòb frè. Ou konnen w s on nèg menn, ou pa konn fè zanmi menn. Kòman sa? Ou pa respekte lè zanmi w pale avè w bro. Sa w vle di pa la? Sa vle di pou m pa t al defann kòb sa? Yo, ou konnen w al blaze m menn. M pale avè w m di w bay sa valè. Ou pa konn manyen lajan nan men w menn. Dat w ap vire avè m, valè lajan n ap brase menn. Ban m di w yon bagay Junior. W ap tande m? Ou wè lè m rive lòt bò a, m bay granmoun nan presyon big man. M kale je m sou li byen kale, manzè di m l ap ban m 25 000 dola kach. Sa vle di ou te vle pou m kite kòb sa ale, pa vre? Pandansetan m nan moman an la m blanch, m bezwen kòb pou m fonksyone. Monchè anraje monchè. An pou m te kite kòb sa ale? Yo konn di lajan fè chen danse menn. Se pa chen vre non menn. Se ou menm ki chen an wi. Talè, m pa konprann kòman w ap pale avè m la menn. Ou pa bay respè menn. M pale avè w m di w bay sa vag. Ou s on nèg ki san prensip menn. Se sa fè Ti Mòy te toujou konn gen pwoblèm avè w. Lè yo di w non, sa w vle fè a e li pou fè. M di w non bay sa vag. Ban m di w non, e ou ki te voye granmoun nan al fè kaka l te fè a, men w ap pran pitye pou li konsa. Ou pa konn nan kisa w antre la non menn. Ou pran yon dosye sansib li ye, imajine w byen menn. Si dam nan ka manipile jeran an konsa, jeran an pòv menn, yon nèg ki sot andeyò k pa gen anyen nan vil la. Li pran l l ap itilize l, li foure l nan yon dosye sansib konsa menn, ki trè danjere. Ou menm w al pot tèt ou ale. Ah sa pa revyen avèm monchè afè jeran wap dim lan sa pa revyen avèm dayè se kòb mwen m tal defann big man 25 000 dola sa tap byen itil mwen m pat gen anyen nan menm menm. Kèt mesye. Misyon an vin konplike nan menm la wi. Humm. M gen Philippe pou m elimine. Philippe menm ka jere. Sa la m ap annik ba l medikaman an plis m fè l fè ovèdoz m fin avè l. M gen Mike kòm chen cho. M ap itilize Mike la m ap fè l tiye ni Junior ni Leila. Apre sa m ap tiye l. M pa konn tout bagay sa non, si vye nèg mòn ki rele Dave la pat fè enbesil, li ba yon nèg sòt menm jan avèl fè yon misyon, tenten an fè afè pa l. Lè konsa m tap gen pwojè pou lòt moun yo, Leila pa tap nan afè m. Leila gentan mouri lontan. Ay ok. Sèl sa map diw menn, fè trè atansyon. Atansyon pou kisa? Mwen dam sa baz, m etudyel byen, m gentan wè kiyès li ye menn. Li son moun ki renmen use moun. Li son moun ki gen tèt tou wi baz. Ah, Pa gen anyen k ap rive, big man. Ou pran dam sa pou moun, imajine w byen. Pitit mari l menn ki ret lakay li. Gad tout konplo l ap fè. Ou mwal pou tèt ou ale ki se zanmi m menn. Yo konnen w byen dò. Fò w fè prekosyon menn. M pa travay a nèg ki gen ti lespri non menn. Nèg ki pa panse dò. Big man, sa e nan tèt ou li ye frè. Pa gen anyen k ap rive ok. Imedyatman m fin pran kòb mwen, m tèt frèt. Ok menn. Se sa m di w menn. Ou wè valè w, entegrite w menn. Li gen plis enpòtan ke lajan ok. Yow. Se mafya n ye menn. Fò w ka panse menn. Big man. Ou pa kite lajan fè w kouri non menn pou w al pot tèt ou ale nan nenpòt bagay non dò. Yo tòg, m tande sa w di a, men sa pa gen anyen pou l wè avèk entegrite m ok frè. Dayè e pa t nou menm ki te voye granmoun nan al fè kaka l fè a. Nòmalman l fè yon kaka, li sipoze peye sa pou sa l fè a. Ok menn, w a sonje m te pale w. Kòm li di w l ap ba w 5000 dola, Yeah. m ta swete w bay kòb sa vag. Sinon menn li p ap bon non frè. Ok? M swete w pran mo. Kisa misye ap di konsa la? Chérie? Vanessa? Bebe! Vin a medikaman pou mwen silvouplè. Oh ok, m ap vini talè. Cheri, pou jan w sezi la, ou pap ka pran yon sèl medikaman jodi a non. Nan konprime sa w ap bwè 3. Tande? 3? Wi cheri, l ap bon pou ou. Dakò? Souple ou ka pran yon ti bagay nan sa ankò wi. Paske. Ou konnen sa e 2 fwa pa jou m ap bwè. Non, akoz ou sezi, ou pa ka nan bagay 2 fwa pa jou. Wè nan bagay sa. Wi, mete nan bouch ou, pa bezwen touche la non. Non, mete nan bouch ou. Ok, bwè. Bwè, bwè. Ok. Bwè, bwè konsa. Ou bwè byen? Ok, mèsi. Dakò cheri. Bèl sa mwen. Ok, mèsi. Ou mèt bwè dlo a wi. Tout bon bwè tout jan pi bon pou ou, dakò? Ok. Bon, cheri mwen vin kote w jodi an la, se pou m remèsye w pou sa w fè pou Leïla. Bon, m panse sa m fè pou Leïla, m te ka fè l pou nenpòt moun ki te twouve l an danje. E se yon devwa piske m avè w toujou. M panse sa se le maximum m te ka ofri nou. Bon, mwen fyè de ou tou. Paske ede Leïla nan pozisyon konsa, se kòmsi se mwen w te ede. Ok. Men sa vrèman dwòl. Kòman fè se Leïla menm yo sible menm? Hum? Bon, bagay sa fè m reflechi tou wi. Paske Leïla pa yon timoun ki konn nan soti. Li pa gen zanmi. M pa wè poukisa pou moun ta dèyè elimine l mal konsa. Antouka, sa rete yon entèwogasyon. Bon, petèt sa ka soti bò kote papa m. Li gen anpil mwayen. Yo ka dèyè elimine l. Ann Ayiti, yo pa vle moun fè efò. Bò kot papa w. Ok. Bon, tout sa yo se ou k ap eseye devine men moun k ap fè l la. Li konnen, èske w konprann sa m di w la? Cheri, jan w pale a se kòmsi w konn yon bagay wi. Oh. Kounye a w soti pou akize m? Men si w konn yon bagay, ou ka di m se mennaj ou m ye. E menm si m te konnen? M pa kwè w t ap fè yon bagay konsa pou w konn yon bagay pou w pa ta di m. Men nan ki zon w bezwen foure m la? Chaje. Antouka cheri ann kite sa. E pa depi lè nou te nan ti diskisyon an, ou pa rele m, ou pa vin lakay ou pa ret sou mwen menm. Ou pa renmen m ankò? Se pa renmen m pa renmen w non. Men nan dènye tan sa yo m pran anpil tan pou m reflechi e m ap eseye mande konsèy tou. pa twouve l nesesè kòmsi pou nou kontinye nan relasyon sa a konsa. M pa konnen, menn. Men, lespri m, ide m, menn, m pa santi m alèz. Oke? M pa vle w panse ke se nan lòt moun ke m wè, oudimwens ke se gaspiye m te bezwen gaspiye w, yon bagay konsa. Men m ap eseye reflechi menn pou m konn ki desizyon m dwe pran. La m vrèman pa santi m alèz, oke. E osi menn, talè cheri, e osi m santi gon vwa k ap rele m, m vle chanje vi m. M pa konnen menn, m anvi al konvèti, m vle kite vi sa m ap mennen an. M pa ta vle w pran sa mal, ok. Ou pa bezwen enkyete w cheri, ban m di w. Se pa di m di w ke nou kite ofisyèlman. M pa konnen, petèt alavni sa ka rive fèt. Men sa nan, sa nan lespri m, san vou kache. Ok? Paske jan bagay ap dewoule a m vrèman, m vrèman pa santi m alèz. Ok. Cheri, sa w ap di konsa? Ou konnen jan m renmen w epi se konsa w ap pale? Nou ka chanje vi nou ansanm, nou ka antre legliz ansanm n al konvèti. M pa wè rezon poukisa w oblije abandone m nan wout lan non. M pa ka viv san ou non baby. Ban m di w Jessica. Gen de bagay ou p ap konprann yo kounya. M panse pi devan w ap konprann yo ok. E jan bagay yo ye la vo mye ke mwen menm m pa la. Gen de bagay ki gen pou rive vo mye ke m pa la ok. So m pa ta swete w bay tèt ou pwoblèm. E ni osi se pa kite m kite w. M panse m ap reflechi toujou. E si n ap fè sa n ap fè l an granmoun. Ok. M swete w pase bòn jounen. Oh chéri. Men mwen wi pitit, ki fè m chita ret tann ou la. Ou konnen m pa ka lakay ou pou m al kale pwa avè w. M fin kote w la pitit. Tèlman tèt mwen chaje wi. Chak jou ou gon pwoblèm diferan. Fè yon machè matematik ou ye. Lè w pa rele m ou di m sesi, ou di m sela. Bon, m plis ke matematik. Sa k pase ankò? Pwoblèm m ap konfwonte, matematik pa gen ladan l. Di m sa w gen, sa k pase? Avè m al kot Junior, pitit. Jan Junior pale ansanm avè m la, tankou yon moun ki pral kite m wi. Sa w di m la? Ebyen sa Junior gen dèyè tèt li? Bon, m pa ka di w sa k nan panse l. M pa fè l anyen, m pa di l anyen ki mal. Men sèl sa l ap pale anpil pawòl, li pral konvèti, jan de relasyon sa l pa ka konprann ni. Bagay la tèlman ban m pwoblèm, menm dòmi m pa ka dòmi non. Ebyen, si Junior di l pral konvèti machè, okontrè m wè se yon bòn ide. Si w ka fè wout la avè l, fè l avè l. N a konvèti ansanm. Kounya, n a marye, n a gon fwaye. Bon, e sa m ta panse tou. Paske, si n ap antre legliz, nou ta sipoze antre legliz ansanm. Men jan misye pale a la, li gon lòt plan dèyè tèt li. Junior renmen w tou Jessica. Tout sa l vle, vle l avè l. Pa neglije rele l, pa neglije ekri l. Epi, m si e sèten, relasyon ap reyisi. Si relasyon pa ta reyisi, m pa konn sa m t ap fè non madanm. M renmen Junior twòp wi. W ap sèlman pran pasyans. Dakò? Pran pasyans. Epi, kite Bondye fè wout avèk relasyon an. Byen oke, depi w di m. Dakò, pa dekouraje non. Non cheri, men m ale wi madanm. Dakò. Toujou rele l wi. Pa neglije l. M ap toujou fè sa. Dakò? Oke cheri. Dakò cheri. pase nan baz ou kote w pa t gen dizon pou te vin la a. On madan marye m ye, m gen mari m, gen fanmi m pou m jere. Imajine w annik antre la konsa tankou nan yon salon ou t ap antre. Oh oh! Ti bagay. Ou konn pou kokorat? Ou gon dizon avè m, avè w pa vre? Ou di m w ap vin nan baz mwen. M rete m ap tann ou, m pa janm wè w. Mwen m byen fonksyone, kounye a w vin di m konsa e ou, kouman w konn? Sa fè m rayi, m rayi deal avèk moun ki ti visye, moun ki pa gen pasyans. W pa t ka tann mwen? M di w m ap vin nan baz, w ap tann mwen. Kouman w pale avè m la? Kiyès ki ti visye a, mwen menm? Wi, w ap vin la, w ap vin lakay mwen, vin fè, vin fè pye w blanch pou 25 mil dola, pa ti visye, bagay ti visye w ap fè la a. Ou konn sa k pase? M pa vin la pou pale anpil. Se kòb mwen m vin dèyè, men w. Ban m pale avè w, Mike. Mete w an granmoun, m ap sèvi avè w an granmoun. Ok? Pandan w ap fè makak la, m gen 2 dosye m ap ba w jere pou mwen la. Si w te mete w an granmoun, m t ap gentan ba w jere w deja. E dayè, m ap peye w pou sa. M ap tande w. E m vle w tiye Junior. Kisa w di? Pou w tiye Junior pou mwen. Pou m tiye Junior? Bon, talè, ban m di w yon ti bagay. Ou genlè pa, ou genlè pa konprann sa w di a. Hein? Ou bliye si Junior se zantray mwen zozo m ye? Kounya la ou repete ou di pou m touye Junior? Aranje w tande, lè w ap pale. Se pa ou ki te di m Junior okouran de tout bagay? Wi m te di w sa wi.